Bonjou, bonswa a tout moun, swivan lè ke w ap swiv nou la. Aktyèlman nou an dirèk nan vil Kòdoba, nan peyi an Ajantin, kote ke nou ap asiste ak yon mach, yon mach istorik nan istwa peyi sa, yon 24 mas, tankou jounen jodi a, sa fè 47 lane depi ke yo te etabli diktati nan peyi sa, e diktati sa li ta pral pase plis pase 7 an, non, jiskaske peyi a li pran kontwòl li, nou kapab di, ki ap fè fas avèk kesyon demokratik yo. Ebyen, jodi a, popilasyon an, yo pran lari an pou yo manifeste, pou yo kapab make prezans yo, kote ke nou konnen moman diktati, ki sa li vle di. An Ayiti, nou abitye avèk bagay sa, nou konnen se kraze zo. Ebyen, jounen jodi a, lè nou ap asiste ansanm de revandikasyon moun sa yo, se anviwon 30 mil moun ki disparèt, kote ke gen moun ki pa konn papa yo, ki pa konn yon sè yo, ki pa konn yon frè yo, ki pa konn grann yo. Se te tout yon diktati kraze zo ki te etabli nan peyi sa. Ebyen, jounen jodi a, nou twouve nou prezan an Ajantin, nan vil Kòdoba, kote ke nou ap patisipe nan mach sa. E nou konnen ki mobilize tout kouch non nan lavi sosyal peyi sa. Se pou rezon sa nou gen avèk nou pwofesè Henri Bois-Rollin, dirèkteman ki te viv non moman sa yo an Ajantin, men li menm tou li pral eksplike nou vrèman nan pe de mo non moman difisil sa ke li menm li te viv. Wi, bonjou, bonswa tout moun nan 7 à la une. Wè, se yon jou istorik pou di an Ajantin, paske se yon koudeta fewòs ki te bay, yon koudeta oligachi a bay, ameriken bay, militè bay, legliz bay, antreprenè bay. Donk, yo disparèt plis ouvriye, etidyan, yo kraze epin dòsal mouvman popilè a, paske te gen yon lit fewòs ki te kòmanse depi ane 60 yo, ki te reyèlman kesyone pran pouvwa an plas la. Donk, se pou sa ke rejim sa a, li vin tèlman sanginè, e jiskaprezan, Ajantin ap soufri konsekans koudeta sa a. Men se yon koudeta pou n wè, nou plase l nan sa yo rele plan Condor la, li pa t pran Ajantin sèlman, li te la pou Chili, li te la pou Paragwe, sètadi pou tout kòn sid la sitou. Donk, se yon pwodui de enperyalism lan, de kolonizasyon ki vin chanje baz ekonomi peyi a tou. Donk, apati de la, Ajantin ap monte yon masife e jiska prezan. Men, pèp la, li reziste. An 1983, yo rekipere demokrasi boujwaz la, men yon demokrasi ki gen anpil dèt. Byen ke Ajantin se grenn peyi, nou ka rekonèt sa, ke yo jije moun ki fè jenosid yo, men se pa menm bagay li ye, men se pa menm bagay li ye pou ke yo fèt nan lòt peyi tou. Bon, nou vrèman konnen vrèman ki mobilizasyon, antanke imigran ki te viv moman difisil sa yo, kòman ke vrèman ou te viv li, paske se pa te bagay ki te fasil. Wè, nou pa t anpil Ayisyen a lepòk, men nou te viv li. M ka di konsa, imigran yo soufri anpil. Gen etidyan bolivyen ke yo fizye, ki disparèt. Nou menm, yo antre lakay nou, ke yo vòlè nou. Wè, yo mete nou nan lanmi, se pa nou menm sèlman, gen lòt Ayisyen ke yo te fè sa tou. Yo te mete n nan mi, lè w ap mache nan lari, yo met zam sou ou, yo fè w kanpe nan mi pou yo fouye valiz ou, pou yo fouye tout, tout, tout bagay ou. Donk, se yon bagay ki ekstrèmeman grav ki te pase. Piga w bliye tou, te gen sant de tòti, se pa sèlman disparèt moun sèlman, te gen sant de tòti ki fondamantal, e militè ajanten apre t al fè menm bagay la Nikaragwa, Salvadò tou. Donk, se w wè se yon plan entènasyonal bagay la te ye tou. Men nou menm, nou viv de moman ase difisil, men nou arive sove. Gen konpayon etid mwen, gen lòt konpayon tou ki disparèt, lòt Ayisyen ki te gen lòt konpayon tou ki disparèt, nou pa janm wè yo. Gen de lè si w ouvè jounal epi w wè yo di se nan afwontman ke yo tiye yo, manti, se asasinen ke yo te asasinen yo. Wi, vrèman, pou nou kapab fè yon konparezon, paske nou konnen tou, nan epòk diktati la te fò tou isit la, ann Ayiti tou nou te fè fas avèk yon diktati. Èske genyen yon posiblite de yon konparezon pa rapò avèk de peyi sa yo? Nou kapab fè, gen eleman de konparezon, paske tout te obeyi a lòd enperyalis la. Sa se yon premye pwen. Dezyèm pwen an, se karaktè klas la. Wè, reyaksyonè, kraze travayè, kraze mas. Sa nou wè l, nou wè l klè. Men kòm Ajantin pa gen menm wòl nan divizyon entènasyonal travay la avèk Ayiti, donk nou ka wè gen kèk diferans sou pwen sa. Paske nou menm nou gen yon neyokolonyalis ki ase avanse e ki antre an faz de deskonpozisyon. Kounye a, nou ka di sa, y ap fè yon jenosid lakay nou. Men si w gade an pwopòsyon, rejim Duvalier a tiye plis moun ke rejim militè ajanten an, malgre n ap pale de 30 mil moun. Paske lè n t ap pale de 30 mil moun lan, Ajantin te gen 20 kèk milyon abitan. Tandiske lè Duvalier fè 20 mil moun, 30 mil moun disparèt, se 6 milyon Ayisyen ki te genyen. Donk, an pwopòsyon, ou kapab di sa tou. Answit, rejim Duvalier a se yon rejim ki dire de 57 a 86. Sa vle di anpil tan tou. Donk, se te pa jwèt li ye. Donk, gen pwen komen e gen diferans. Ok. Yon lòt bagay kòmsi mwen ta renmen nou touche nan antrevi sa, paske lè nou ap remake atravè tout mobilizasyon yo, nou santi ke se pa sèlman yon kouch oubyen yon pati politik oubyen yon klas sosyal, se kote ou wè tout koulè drapo, ou wè kòmsi tout koulè pati politik ki vini nan mach sa. Pou mwen, se yon bagay kote ou wè sosyete an, pèp lan, yo ini pou yo kapab fè mach sa, make dat sa. Wi, jiska prezan, se vrè. Men gen divizyon tou. Pa egzanp, jodi a kote ke n ap pale a, gen 2 mach pou menm bagay la. Gen yon mach ki dirije pa pati twotskis yo, epi gen lòt mach, gen lòt pati de goch, gen pati de dwat tout la, sa yo rele sektè demokratik e pwogresis la isit, epi w ap wè men anpil fanmi dwa imen. Men gen yon bagay ki enpòtan ke nou menm ki yon avantaj ke yo gen sou nou, yo fè yon travay de memwa bokou pi enpòtan, yo fè yon travay de memwa bokou pi enpòtan ke nou menm. Sa li enpòtan anpil pou nou te teni kont de li. E m panse nou kapab reflechi sou sa Jan te fè a. M pa di pou kopye l e fè yon traslasyon mekanik, men gen bagay m panse ke nou ka aprann ki kapab gide nou lè nou fè, paske nou bezwen yon travay de memwa reyèlman. Wè, nou panse ke yon travay konsa li nesesè paske gen yon slogan ke nou wè yo itilize anpil nan mach sa ki se Nunca más, ki vle di jamè, sa pa dwe janm fèt nan istwa. E nou konnen an Ayiti jounen jodi an pa rapò ke pèp, jan pèp la ap viv, yo prèske ap viv anba yon diktati kote ke ou gen yon gouvènman defakto ki san misyon, ki ilegal, ki ilejitim. Donk, ki fè sa l vle, jan l vle, kote pa gen moun ki kapab di anyen. Donk, nou gen yon travay de memwa ki pa fèt ann Ayiti. E ou wè gen de moun menm ki te menm patisipe nan pouvwa bout di diktati Jean Claude Duvalier a, ki menm kòmsi sou moun e ki gen menm ide sa a pou ke yo kapab retounen. Non, de fèt, sa k ap pase ann Ayiti kounye a, nou ka di gon retou an fòs. Se neo-duvalierisme, gen anpil karaktè. Men gen lòt eleman ki rantre tou. Gen trayizon ki fèt lan kan popilè a tou. Gen divès rezon ke nou kapab kenbe lan sa tou. Epi, gen limitasyon òganizasyon popilè yo tou. Malgre fòt rezistans mas yo, malgre sakrifis anpil ke mas yo fè, ke anpil dirijan fè tou. Donk, ce sont des processus, kou m te di w toutalè a, ki gen de pwen komen e gen pwen ki pa komen tou. Fò n toujou ka pran karakteristik yo tou. Nou pa ka rete nan manyè jeneral yo sèlman. Ok. Ebyen, ok Henry, mèsi anpil pou patisipasyon. Non, non, mèsi a ou menm e salut a tout moun lòt bò a. Kouraj! Ebyen, ok, n ap kenbe. Ok. Bon bagay.